Lopital. Bèl timoun, e natirèl, jan m renmen nan, emosyonèl e rasyonèl e il me semble que tu es bourrée de poils comme une tourterelle también. Oh my God. Pase m wè sousi w, cheri. M wè sousi w. E m renmen timoun a ti sousi k parèt natirèl konsa, bèl dan, ou konprann? Ki laj ou cheri? 29 ans. 29 ans, ok. Ou konn kisa k fè m mande w laj ou? Yeah. Paske nan ansyen tan, moun pòv toujou di konsa, sa pa djètlemenn ou pa mande fanm laj ou. Èske w konn tande sa tou? Yeah, yeah, m konn tande sa. Sa se yon mantalite pòv li ye, paske avèk le tan, chak laj moun nan genyen, ou gon tip de flè w ka voye pou li, ou gon kado w ka achte pou li. So, ou pa ka gen 29 an pou m fè w yon kado yon moun ki gen 60 an. Sa vle di, si m pa konn laj ou, m pa gen pyès rezon pou m fè w yon kado. Yeah, you're right. Ou konprann sa m di w la? Men, li pran yon moun ki nan gran ekip pou konprann sa. Men moun ki nan mantalite k ap swiv moun pòv, k ap swiv moun ki pa avanse, moun ki pa bagay, yo di w, ah, se mawozo k mande fanm laj, bon jèn jan pa konn mande fanm laj. Men cheri, m pa ka fè w kado, ou gen 27 an pou m al ba w yon kado yon timoun 18 an. Men si m pa konn laj ou. Èske w konprann sa m di w la? Si m pa yon diven, je ne suis pas un divin, je ne puis avoir deviné. M pa ka devine. ¿Tú entiendes bien lo que yo te estoy diciendo? Sí, te estoy entendiendo. Pero él habla también. Se nan men yo, mwen fanm nan di m si m pale tou. Li te kwè sa k fè m chame fanm yo wè deja. Fanm nan, fanm, Sendomeng, aksan w di m, aksan w di m ou Sendomeng lontan wi. Porque soy ambas. Yo no quiero seguir hablando en español contigo. El acento que tú tienes me acabo de decirme que hace mucho que tú vives en Santo Domingo. Naciste aquí. Yo nací aquí. Ah, sa m wè. M wè w fèt, m wè w fèt Repiblik Dominikèn. Men m p ap ba w manti cheri, sa m ap gade devan w lan, devan m nan la m renmen l. Men atansyon madanm mwen, manman pitit mwen pale kou sou fo paj. Papa pitit mwen tou. Ay, I like it. Pitit ou a Ayisyen w fè l, Ayisyen w fè pitit ou a? Non, isit. Ah, ou dominiken? Yeah. Bon, on ti blan misye ye, timoun cheve siwo, byen bagay. Let me show you. Let me try. Non, pa bezwen montre, ou pa bezwen montre pitit ou sou entènèt. Ah, ok, ok. Ok. It's okay. Yeah, li t ap dòmi. Ti pitit ou a fèk fèt? Ya, li gen 5 mwa. Oh, ok, ok, ok. Premye pitit ou? Wi. Bèl bagay. Èske ou gen sè, ou gen sè ki bèl tankou w? Pi bèl toujou. E pa vre, e pa vre monchè, e pa vre, e pa vre bagay konsa. Ki laj, ki laj? Yeah. M gen sè pi bèl toujou. Ki laj yo, ki laj yo? Bueno, mwen genyen ki nan 20 an, m gen ki pi gran pase m anpil, ki gen 30, 30 y algo, gen ki gen 40, m gen plizyè sè. M gen anpil sè. Pitit manman w oswa papa w? E bò papa e bò manman tou. Bò papa se dominiken sèlman yo ye, yo pa pale kreyòl. Konbyen w gen bò manman? Bò manman m just gen 2. 2, ok, ok. Ti gason mwen fèk rive al ba l love, m ap voye yon ti mesaj ba ou paske m se zanmi w. Ok, it's ok. De moun ou ye a. Thank you.